Si w ap travay sou rèv ou, ou konprann, epi yon fi vle egzije w pou l fè nenpòt bagay, monchè, pa bay sa yo valè, ou konprann. Rete fokis sou rèv ou, ou konprann, paske lè w fin reyalize tout rèv sa yo, monchè, w ap wè ki kalite fanm k ap tann ou pi devan, ou konprann. Jan m di w lan, nou te raz tou, ou konprann, nou te raz tou, ou konprann. Se sa k fè m pa janm bay yon fi tò lè m te kokorat, ou konprann, lè m pa t sou anyen, e lè yo di nan, ou pa kanm, ou konprann sa m vle di w, m pa gen tan pou bagay sa yo. M di ok, ou pa bezwen di m sa de fwa non, ou konprann sa m vle di w. M gen priyorite a, ou konprann, e m lekòl. Nou gen bèl ti bab e nou gen bèl souri, ou konprann, tèt nou kale byen wòz, epi bèl ti jènjan soti Okap. Si w panse m pa alawotè kounye a, ok, men m konnen lè m rive kote m vle rive a, m konnen gen anpil bèl ti gengenn k ap tann mwen pi devan. Ou konprann? Sa vle di, gen de bagay, se yon pwosès yo ye, ou konprann? Yeah, se te Moses Show a, epi tout sa n fè bon. Lè n ap.